Ami spòtif, yon gran bonswa, nou vrèman kontan pou nou rantre lakay ou jounen madi 28 me an, kote ke nou vrèman kontan pou ke nou rantre lakay ou nan kad emisyon espesyal sa a sur Infosport, sur la Copa America ki pral fèt nan peyi Lèzetazini. N ap di w avan nou kòmanse, pa neglije abòne, e pataje, like e kòmante piblikasyon yo e klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout dènye enfòmasyon ki pral soti sou la Copa America ensi ke la Coupe d'Europe ki pral vini la. Nou pral jodi an nou pral pale de la seleksyon perouvyèn kote ke la seleksyon perouvyèn li menm ki nan konfederasyon Conmebol ki gen yon koulè blan e wouj, yo gen kòm surnom la Bicolor, la Blanquirroja, la Rojiblanca, Los Incas. Se stad prensipal yo se stad Estadio Nacional. Klasman fifa 35 yèm nan dènye klasman fifa ki se soti mwa novanm dènye la. 2023. Pèsonalite yo, n ap di yo se seleksyonè se Jorge Fossati, se yon Irigweyen. Kapitèn yo se Paolo Guerrero. Moun ki jwe plis fwa pou ekip sa a se Roberto Palacios ki jwe deja 129 match. Meyè bitè yo se Paolo Guerrero ki deja make 38 gòl. N ap di w kèk rankont ofisyèl ki ekip sa a li menm, ekip perouvyèn nan li menm li jwe. Premye match ekip perouvyèn nan ta pral tonbe 4 gòl a 0 kont la fòmasyon irigweyèn nan premye novanm 1927. Sa pral genyen, sa genyen 96 an e pli laj viktwa yo 9 1 kont Ekwatè le 11 out 1938 e pli laj defèt yo 7 0 kont le Brezil le 26 jen 1997. Nan sa n kapab rele kèlke nan palmarès ekip sa a, nou pale de la Coupe du Monde, yo fè 5 faz de la Coupe du Monde an 1970 e 1978, yo te pase dezyèm tou. La Copa America, yo fè 33 faz final de la Copa America, yo venkè an 1939 e 1975. N ap di w seleksyon perouvyèn sa a li menm, ki deja nan Jeux Olympiques, li patisipe 2 fwa e li fè kar de final an 1938. 36. N ap di w kèlke La Blanqueura se surnom ki patisipe a nan 5 faz final de la Coupe du Monde. Yo te ise nan top 8 lan nan a 2 repriz, kar de final an 1970 e dezyèm tou an 1978. Nan sa n kapab rele la Copa America, yo te ranpòte tounwa sa 2 fwa an 1939 e 1975, yo te atenn final an 2019. Istorikman, kote ke n ap pale de ekip Pewou an, li menm li se li ke jwe rankont a domisil yo nan Estadio Nacional de Lima, men ki evolye pafwa a Estadio Monumental, kote surnom sa se lè Incas, on atan meyè pozisyon klasman sa an oktòb 2017, li t ap ise nan top 10 klasman fifa. N ap di la federasyon perouvyèn li menm si li fonde yon 19 an 1922, li menm li afilye a la fifa an 1924 e entegre la Conmebol nan ane swivant yo. Premye match ofisyèl ekip perouvyèn nan ta pral jwe, se te yon premye novanm 1927 nan chanpyona sid amerikèn dè nasyon kont Lirigweyèn. Yo te ta pral tonbe 0-4 lakay yo kont la fòmasyon irigweyèn. N ap pale de koup di mond 1930 kote ke ekip sa li menm li ta pral patisipe nan kan rele koup di mond 1930 lan kote ekip irigweyèn, kote ekip perouvyèn nan li menm ki ta pral dispite sa n kapab rele la koup di mond de 1930 kote ke an Irigwe sou lèzòd espanyòl lan Francisco Bru ki te plase nan gwoup C ki te konpoze de Woumani, Lirigwe e Le Pewou ki te t ap antame sa n kapab rele konpetisyon sa pa yon defèt ki t ap pral tonbe 1 3 kont la fòmasyon roumèn le 14 jiyè 1930 nan yon match kou kote pewouvyen an Placido Calendo ki ta pral ranvwaye yon o vesyè aprè 70 minit li te jwe, ki ta pral pran yon katon wouj e li ta pral rantre devan premyè jwè ki ta pral ekspilse nan koup di mond sa. Les Blanquirojos ki pa evite yon dezyèm defèt fas nan peyi wout lan ki se ekip Irigwèn nan 0 1 ki ta pral kite tounwa lan dè le premye tou avèk yon sèl bi ki ta pral make pa Luis de Sousa Ferreira li menm ki ta pral make nan koup du mond sa. Premyè aj dò. foutbòl peruvyèn nan, se te an 1936 a 1939, kote li ta pral patisipe nan Jeux Olympiques 1936 lan, kote nan Jeux Olympiques 1936 la ki ta pral òganize nan peyi Lalmay, kote yo ta pral atenn demi final apre yo ke yo te fin venki, yo te tonbe 7-3 kont ekip Otrich la e Finland e Otrich ta pral bat yo 4-2. O kou de dènye match Pewou an kote ke yo ta pral mennen 0-2, yo ta pral egalize fè 2-2 an pwolongasyon dan yon anbyans trè konfonz kote 2 spektatè yo ta pral rive anvayi pelouz lan, sitiyasyon sa ta pral pèmèt jwè yo make 2 bi nan viktwa sa kote Otrich ta pral deside pote plent oprè de la FIFA, li menm ki ta pral òdone, li ta pral fè match sa rejwe a wi klo, kote gouvènman pewuvyen an li menm li te pwoteste, e tout delegasyon peruvyèn nan li menm yo te abandone je zolenpik sa, ta pral lèse Lotrich e la vwa lib kote yo ta pral dispite sa n kapab rele lè demi final. Malgre lè kontwovès de Pewou kote l ta pral fè konnen nan zye mond antye kote jenerasyon sa te vrèman eksepsyonèl avèk de jwè tèl ke Alejandro Villanueva, Teodoro Fernandez e ki deja patisipe nan tounwa an Ewop an 1933 e 1936 avèk lekip Chili e Pewou. La Copa America an 1937 sou la woulèt kote selèb antrenè anglè a Jack Greenwell ki ta pral ranpòte je de Bolivaryen an 1938, li ta pral prèt pou akeyi 15èm edisyon de la Copa America, li menm ki ta pral fèt nan 15 janvye pou rive 12 fevriye an 1939 avèk e pou peyi patisipan yo konte ke nou ta pral jwenn le Pewou, le Chili, Lekwatè, le Paragwe e Lirigwe kote Incas yo ta pral konfime bòn prestasyon yo nan JO de Berlin an kote te Bolivaryen an ta pral ranpòte premye tit kontinantal li, ta pral bat 4 advèsè meyè bitè e konpetisyon sa se te Lolo Fernandez avèk 7 gòl, te swivi de Jorge Alcalde li menm ki ta pral fini avèk dezyèm meyè bitè avèk 5 gòl. An 1949 a 1970 kote 30 an san rezilta nan konpetisyon majè yo, de 1940 a 1970 kote ekip Pewou an li menm li ta pral chèche revni sou sèn entènasyonal lan san gran siksè kote li ta pral pa patisipe nan okenn koup du mond malgre yo te gen de jwè talan trè talantye kòm Valeriano Lopez, Alberto Thierry, Miguel Lauaso, John Joao, Oscar Gomez Sanchez, Felix Castillo, Victor Benindez ou John Seminario, kote animatris nan edisyon Copa America sa, li menm li ta pral monte podyòm nan a 2 repriz nan twazyèm plas lan an 1949 e 1955, men meyè pèfòmans Pewou nan sa n kapab rele okou peryòd sa yo se ta pral nan patisipasyon nan Je Zolenpik an 1960 a Wòm, kote yo ta pral elimine dè le premye tou. Kote dezyèm aj dò foutbòl pewuvyen an, li menm se te an 1970 a 1987. Nan ane 1970, kote ke ekip peruvyèn nan ta pral fè pale de li menm o nivo mondyal, kote an 1970 e 1982, kote avèk yon jenerasyon trè dore foutbòl pewuvyen an, li menm li te pou genyen a lepòk, ta pral kalifye a 3 repriz sou 4 posib nan sa n kapab rele faz final de la faz final kote ke ekip peruvyèn nan li menm li ta pral genyen posibilite pou l te franchi liy nan. Kote ke yon ekip peruvyèn, kote ke nou pa pale de yon ekip peruvyèn li menm ki ta pral patisipe nan JO sa, kote ke ta pral Koup du Mond sa, ta pral sou 4 faz final de la Koup du Mond an 1970, an 1978, kote ke Lajantin ta pral ranpòte l an 1982 e ganye de la Copa America an 1975, ta pral apre 40 an ke Pewou li menm li pat kalifye pou yon Koup du Mond. An 1970, kote ekip perouvyèn nan ta pral tèmine dezyèm nan gwoup 4 la, ta pral konpoze du Maroc, de la Repiblik Federal Almand e la Bilgari avèk 2 viktwa 3-0 contre le Maroc, 3-2 contre la Bulgarie et une défaite 1-3 contre la République Fédérale Allemande e ki ta pral kalifye pou les quarts de finale e ta pral tonbe nan futur venkè lan ki se te Brezil nan yon match dispite ki ta pral tonbe 4-2 kont ekip brezilyèn nan, kote ekip Pewou an ta pral sòti pa la grande porte, ki ta pral revele sa n kapab rele foutbòl pewouvyen an de kalite, kote ke sa te vrèman rar, Teofilo Cubillas, kote Pewou li menm li ta pral echwe fas ekip Chili an an kalifikasyon de la Coupe du Monde de 1974, men ki ta pral patisipe nan sa n kapab rele la Coupe du Monde 1978 avèk yon fòt d'une Copa America ganye 3 ans plus tôt, kote venkè final contre la Colombie an segond twofe sid amerikèn ranpòte 36 an apre premye yo. Kote o Mondyal de 1978, Pewou ta pral tèmine nan gwoup li an, ta pral tèmine premye tou lan avèk 2 viktwa, 3-1 kont Ekòs e 4-1 kont le fòmasyon iranyèn e 1 match nul kont la tèt e ta pral fini an tèt de seri kont le Peyiba, 0 gòl patou. O kou de kont peryòd sa yo, kote 3 match de poul kont le Brezil 0-3, la Polòy 0-1 e sitou e Larjantin ki ta pral enflije yon veritab koreksyon, li ta pral imilye la fòmasyon perouvyèn 6 gòl a 0 desiziv pou lè Arjanten tandiske Perouvyen yo te deja elimine nan o kou danvwa ta pral kondane sa n kapab rele tèmine 2 dènye plas nan gwoup sa. E dènye match ki ta pral make, ta pral sisite sa n kapab rele yon polemik antre la Ramon Quiroga, gadyen Larjanten an ki ta pral natiralize perouvyen, ki ta pral ankese 6 bi kontre Larjantin, yon ekip Arjantin ki te bezwen jisteman yon viktwa pou 4 bi dekar pou te rache premyè plas kalifikatif li nan faz final la kontre le Brezil e la diferans de bi kote ke lò de nombre kote ke lò de dènye match sa yo kote ekip Arjantin nan ta pral de Quiroga notamman ta pral yon miz an plas de yon evantyèl aranjman sepandan ki ta pral met an evidans e avan yo efondre an segond peryòd fas a ekip Arjantin e ferorik kote ke ekip Arjantin nan li menm li ta pral kreye de okazyon trè nèt e ta pral ouvri skò lan de la premyè mitan kote li ta pral kontwovèse match sa a e ta pral etranje e jamè se fè kote an koup du mond 1982 a kote ke ekip perouvyèn nan li menm li ta pral konfime sa n kapab rele la bòn pèfòmans li ta pral pase dan gwoup 1 an kote li ta pral fè yon match nul 0-1, 0-0 kontre la Cameroun e 1 but partout kontre l'Italie, futur chanpyòn tounwa sa a, kote li ta pral senkline lourdman kontre la Pologne 5 gòl a 1 e nan dènye match li te desizif e ta pral tèmine dènye nan plas sa a an 1982 kote ke dènye aparisyon Pewou nan sa n kapab rele la Coupe du Monde avan 2018. Teofilo Cubillas, meyè jwè sid ameriken an 1972, ta pral gen kòm senbòl jenerasyon sa a ta pral make sa n kapab rele apoje foutbòl perouvyen an. Egalman, ta pral site Cesar Cueto, Hugo Sotti e Hector Chumpitaz, Julio Cesar Uribe ou Juan Carlos Oblitas, ta pral make 10 gòl, ta pral enskri pa Cubillas, ki ta pral rete meyè bitè perouvyen nan faz final de la Coupe du Monde trè lwen devan Alberto Gallardo, li menm ki deja genyen 2 gòl nan sa n kapab rele la patisipasyon nan Coupe du Monde pou ekip perouvyèn nan. N ap di w Pewou, absans li nan Coupe du Monde de 1983 a 2014, ane 1980 a 1986. Pandan peryòd sa a, Pewou pa t travèse faz final la Coupe du Monde men ki ta pral reyalize toutfwa yon bòn kanpay kalifikatif a lokazyon dè eliminatwa de la Coupe du Monde de 1998 kote Brezil li menm li ta pral ranpòte e la Frans ta pral ranpòte Coupe du Monde sa a avèk yon Zinedine Zidane. Lekip sa ta pral antrene pa yon ansyen entènasyonal Juan Carlos Oblitas ki ta pral elimine an diferans de bi dèryè Chili an Copa America, ekip Pewou an li menm te vrèman fantastik, ta pral osi an premye tou yo, demi final e atenn meyè pèfòmans li an 1983, li menm ki ta pral ise twazyèm plas lan, ki ta pral elimine dè le premye tou an 1987, 1989, 1991, 1995, an 1993, kote ta pral prè a kalifye an kar de final, kote ta pral bati ekip Meksik lan 4 gòl a 2, men la Copa America 1997, yo ta pral tèmine dezyèm nan gwoup sa, jis dèyè la Bolivi an kar de final, e ta pral elimine kont la fòmasyon d'Argentine 2 gòl a 1 e an demi final. Rès istorik, kan nou ta pale de Brezil ki ta atomize ekip perouvyèn nan yon 26 jwen 1997, 7 gòl a 0, ki te ekip perouvyèn nan ki te tounen krèm mayi le 26 jwen 1997, kote ke ekip brezilyèn nan ta pral pilverize l 7 gòl a 0. Sa ta pral konstitiye pli laj defèt ekip perouvyèn nan nan de tou lè tan, kote ekip sa li menm ta pral katriyèm konpetisyon. Li ta pral tonbe kont ekip meksikèn nan 0-1. Anfen, an 1999, le Pewou li ta pral elimine an kar de final, toujou pa le Meksik, nan seyans fatidik yo. Aprè yon match se fin fini 3-3 e nan seyans fatidik yo ta pral tonbe 3-2. Yon ekip perouvyèn nan lèzane 2000, kote ke lekip Pewou an li menm li pat reyisi enpoze plan entènasyonal yo malgre leklozyon de kèlke jwè talan kòm Claudio Pizarro ki tap jwe nan Werder Bremen, Paolo Guerrero ki tap jwe nan Augsbourg, Nolberto Solano ki tap jwe nan West Ham, Juan Manuel Vargas ki tap jwe nan Fiorentina, Jefferson Farfan ki tap jwe nan Schalke 04 ou ankò Roberto Palacios ki tap jwe nan Sporting Cristal. An efè, kote ke nap pale de ekip sa, ekip perouvyèn nan ki ta pral patisipe toujou nan koup du mond nan eliminasyon an faz kalifikativ an 2002, 2006 e 2010, alò kan Copa America yo ta pral elimine 3 fwa dafile o stad de kar de final an 2001, 2004, edisyon ki ta pral òganize e 2007. Kote nou kapab pale de è Makarian an 2010 a 2013, kote yon nouvèl è ki ta pral debouche pou ekip perouvyèn nan an 2010 avèk larive coach, prestijye coach irigweyen an Sergio Markarian nan tèt seleksyon sa a pou premye tounwa entènasyonal li, sa nou kapab rele la Copa America an 2011, kote le Pewou li menm li ta pral atenn demi final e ta pral oktwaye la twazyèm plas nan pèfòmans li kote te reyalize depi 1993. Nou ap pale de 2 joune aprè eliminasyon Pewou e elimine an kous de la Coupe du Monde an 2014, konpetisyon sa li menm ki ta pral patisipe depi 1982, Sergio Markarian anonse depa l aprè leliminasyon de la seleksyon perouvyèn an faz final de la Coupe du Monde e faz kalifikatif de la Coupe du Monde contre la Bolivie e yon 15 oktòb kote ke ekip perouvyèn nan li menm li ta pral tonbe e a Lima kote 15 oktòb kote te dispite 8 a wi klo kote ke an rezon de sanksyon disiplinè la FIFA te bay. Kote ke ap pale de lè Gareca li menm ki te retounen avèk premyè plan de 2015 a 2022, Copa America de 2015 a 2016, Gareca nou kapab pale de Gareca, se Sergio le 4 mas 2014, ansyen asistan de Sergio Markarian, Pablo Bengoechea te nome seleksyonè Bayern la pandan 9 mwa ki ta pral dispite jiska desanm 2014. Kote ekip perouvyèn sa li menm li ta pral relve sanksyon sa ki ta pral vini avèk yon nouvo prezidan nan federasyon perouvyèn nan ki se Edwin Oviedo ki li menm ki ta pral entwonize Larjanten an Ricardo Gareca a la tèt de la seleksyon perouvyèn le 2 mas 2015. Dènye ilistrasyon a lokazyon de la Copa America sa ta pral dispite o Chili, li ta pral mennen ekip perouvyèn nan sou le podium, li ta pral pèfòmans predesesè de Markarian 4 ans plus tard, kote ke ekip perouvyèn sa a li menm nou kapab pale de yon ekip perouvyèn ki li menm ki ap make sa n kapab rele foutbòl lan. Kote ke. nou ap pale de ekip perouvyèn sa, toujou yon ekip perouvyèn ki deja fè sa ke nou ap tann nan men l nan patisipe nan sètèn choz nan koup di mond, li patisipe nan koup di mond, li patisipe nan Copa America e venkè Jeux Olympiques e yon ekip perouvyèn ki anonse la koulè pandan ane, pandan moman sa yo. Kote ekip perouvyèn nan li menm ki toujou ap fè pale de li, kote ke ekip perouvyèn sa jounen jodi an ki nan yon poul ki trè trè dispite, kote ke ekip perouvyèn nan li menm li pa dwe a lerè, n ap di 1 an pli ta, kote nan Copa America Centenario a pou te make 100 tan de Copa America, kote Pewou li menm li ta pral jwenn kalifikasyon an kar de final ki ta pral elimine Brezil yon grenn gòl a 0. Lè sa a, fanatik Brezil ta pral pale, fanatik Brezil ta pral fè bri avèk yon gòl de la men de Raoul Ruidiaz an kar dè de la fen di match kote ke ki ta pral opoze kontre la Kolonbi, kote Pewou li menm ta pral fè prèv de rigè an defans avèk Cafeteros yo, 0 gòl patou nan seyans de tir au but. Sepandan, se te favorab, yo ta pral senkline 4 gòl a 2, yo ta pral rate de peu yon twazyèm kalifikasyon konsekitiv an demi final de la Copa America. E n ap pale de la Coupe du Monde 2018, kote ke ekip Pewou an ta pral konfime bon rezilta yo nan Copa America sa a, a l'occasion des éliminatoires de la Coupe du Monde 2018, li va anchene kèlke rezilta pwobab kote kontre Lekwatè, Lirigwe a Lima 2 gòl a 1 chak fwa, a chak fwa an siksè kote Bolivi 0-3 sur tapis vert e sitou yon viktwa istorik kontre à l'extérieur à Asunción contre le Paraguay et 1-2 contre l'Équateur à Quito après deux matchs nuls consécutifs 0-0 contre l'Argentine à Buenos Aires, 1-1 devant la Colombie à domicile. La Blanquera ta pral akwoche sa nou kapab rele la senkyèm plas ki ta pral pèmèt li dispite yon baraj entènasyonal fas a la Nouvelle-Zélande ki menm ki ta pral venkè nan zòn Oseyani an pandan kanpay sa ta pral kalifye pou la koup du mond nan klasman FIFA a. Ta pral dote, ta pral ise top 10 nan klasman FIFA an 2017, ta pral avèk yon meyè ran istorik kote ta pral an batan la Nouvelle-Zélande 2-0 au stade national de Lima le 15 novembre 2017, kote Pewou li menm ta pral dekwoche le 32èm et dènye seyans de la Coupe du Monde 2018 a 0-0 à l'aller et revient sou sa n kapab rele sou elit foutbòl mondyal la aprè 36 ans d'absence nan sa n kapab rele la Coupe du Monde kote yo ta pral plase nan gwoup C nan faz final sa a. Pewou li menm ta pral opoze la Frans, Lostrali e Dànmak ki ta pral otè de yon bòn prestasyon fas o Danwa e Fransè malgre lekrazant prezans de lè sipòtè an tribin kote enkas yo ta pral a 2 fwa ta pral pli peti maj devan omològ ewopeyen yo e ta pral elimine prematireman nan mondyal sa a, yon dènye viktwa 2-0 fas a Lostrali, 2 bi d'André Garrido e Paolo Guerrero ki ta pral pèmèt sòti tèt wot nan konpetisyon sa a. E nou ap pale de la Copa America 2019, Copa America 2019 lan a 2021, lane pòs mondyal, sa ta pral konplike pou Blanquirroja yo, ki ta pral sibi 6 defèt an 6 match amiko e 15 bi ankese, kote ta pral plase nan gwoup A, Copa America 2019 la, yo ta pral akwoche pa Venezuela, ki ta pral fè yon match nul 0 but partout an enferyorite nimerik. Match sa ta pral make lentèvansyon VAR ki ta pral anile lojikman 2 bi pou la fòmasyon perouvyèn aprè yn viktwa 3-1 fas a la Bolivi, ta pral senkline loudman devan Perou lan ki se le Brezil sou yon skò de 5 bi a 0 kote yo ta pral pirman defèt yo ta pral kontre le Perou avèk R de Gareca li menm 7 defèt sa li menm li ta pral travèse la nou kapab rele la kalifikasyon de la quart de finale kote Incas yo ta pral akwoche par les Celestes 0 but partout e nan seyans fatidik yo ta pral tonbe 5-4 kote ke ekip perouvyèn nan ta pral elimine. Kote ke nan pale de fòmasyon perouvyèn, kote ke la fòmasyon perouvyèn se yon ekip ki ap tann de moman trè konsakre pou la Copa America sa a, avèk de jwè talantyè e ki ap fè parèt nan foutbòl mondyal lan. E ekip perouvyèn nan li menm toujou nan pale de ekip perouvyèn nan lò demi final sa kote ekip Pewou an li menm li ta pral retwouve e vye rival chilyen yo kote ke avèk yon nouvèl edisyon Clasico del Pacifica Pacifico Perouvyen ta pral senpoze yo lojikman 3 bi Edison Flores Yaïsamar Yaton e Paulo Guerrero ta pral double tenan du tit lan, kote viktwa sou ta pral pwopilse an kar de final kote tounwa sa a kontinantal sa 44 an apre ta pral sakre an 1975, sepandan Incas yo ta pral pat anpeche Brezil senpoze yo 3-1 o stad Maracanã. Kote ke Brezil, Pewou li menm li ta pral retwouve Brezil o nivo lòt konpetisyon, lò faz de la Copa America an 2021, lè Kanarina ta pral enflije sevèman kontre Pewou, 4 gòl a 0, ta pral resezi yo, ta pral bat la Kolonbi e le Venezuela 2 1 e 1 a 0 respektivman, kote avèk yon echèk 2 2 kontre Lekwatè ki ta pral mennen yo 2 0 a la fen premye minit yo, 45 premye minit yo, Blanquero ta pral kalifye pou lè kar de final kòm dezyèm nan gwoup B an dèyè le Brezil. Kote Pewou li menm ta pral mentni sa m raple yon seri spektakilè de kalifikasyon konsekitiv an kar de final apre kar de final du tounwa kontinantal 10 o total depi 1997, mye ankò ta pral elimine Paragwe nan tir o bi apre yon match nul 3 3 ta pral bat ta pral nan seyans fatisik yo ta pral fè tonbe la fòmasyon paragweyèn 4 gòl a 3 nan dènye enstans pewuvyen yo ta pral retwouve kare sid amerikèn nan pou yon katriyèm fwa an senkyèm dènyè edisyon. Kote yo ta pral tonbe kontre le Brezil 0 1, ta pral katriyèm defèt de ran fas Cariocas yo an Copa America kote Pewou li menm ta pral wè pakou sa ta pral rete an demi final nan edisyon 2021 an